bonjou, bonswa tous mes abonnés. Byenvini sou kanal Kraze Tabou. Non pa mwen se Angeline. Jan nou kapab wè nan tit la, jodi a se yon enfòmasyon ki vrèman chokan mwen vin pote e mwen gen yon bòn nouvèl osi. Men avan, m ap salye chak grenn abòne ansyen tankou nouvo e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la, mwen di w byenvini. Si w ta renmen toujou resevwa videyo m yo, pa bliye enskri e aktive ti klòch notifikasyon an. Mezanmi, nou konnen depi afè kowona sa vini, se karantèn, konfinman, yo ba l tout non. Bagay sa afekte tout moun, tout mond lan nou te kapab di. Moun fèmen, moun pa kab travay, sa touche nou anpil, ebyen nou wè yo prevwa pou gen ratman nan medikaman moun ki fè sida yo, medikaman antiviro yo. Mande ki pwoblèm, ki tèt chaje, paske nou konnen remèd sa yo se yo menm ki kenbe moun ki gen maladi sa an sante, ki redui efè viris la, ki fè moun nan fè kèlke jou ou wè fizikman moun nan parèt anfòm. Lè moun sa yo ki gen VIH pa jwenn remèd yo, nou wè ki dega, ki tristès bagay sa kapab koz. Men m ap di nou yon lòt kote mezanmi, yon moun ki gen VIH, si w gon fanmi w tou ki gen VIH, menm lè w tande nouvèl sa, m konnen se kapab chokan, men pa bliye nou gen remèd natirèl yo la ki se yon gwo richès. Se paske nou pa fè rechèch sou fèy yo, nou pa apwofondi pou nou konnen kòman fèy sa yo itil, tout byenfè yo genyen. Yo pa janm fè yon rechèch pou yo wè kòman yo kapab trete VIH sida avèk remèd natirèl, epoutan gen remèd natirèl ki kapab soulaje moun ki gen viris la. Li pa pral retire viris la konplètman nan san, men menm jan konprime a lite avèk viris la, gen remèd natirèl ki kapab lite ansanm avèk viris la. Nan moman sa, nou pa konn ni ki jou, ni ki lè ratman sa pral kòmanse. Se sa k fè Kraze Tabou ap envite nou kòmanse prepare remèd natirèl nou mete la, pou sizanka pou nou kapab gen yon remèd ki pou konbat viris la nan san nou pou pa mete nou KO. Paske nou konnen, yon moun ki fè VIH ki pa jwenn remèd, VIH la ap devlope vè sida, e depi l devlope vè sida, ou kòmanse pèdi tout kapasite w, ou kòmanse pèdi tout defans kò w, ou gen anpil chans pou mouri. Ebyen, m ap ban nou 2 remèd natirèl pou nou kapab fè sizanka sa ta rive fè, paske se prevwa yo prevwa sa, sa ka rive konsa tou, sa ka pa rive. Men an nou mete zam nou prè. Nou genyen grenn zaboka. Jan nou wè fwi a bon, se konsa grenn zaboka tou li gen anpil enpòtans. Anpil moun inyore sa. Grenn zaboka yo dekouvri l kapab ede moun ki gen VIH. Li kapab ede sistèm iminitè a moun nan, li kapab ede konbat viris la. Menm jan grenn zaboka a bon pou fredi, li bon pou doulè, ebyen li kapab konbat viris VIH la. Li pa pral retire l konplètman nan san w, mwen p ap ba w fo espwa ke l pral retire l konplètman nan san w, men mwen di w menm jan w wè remèd antiviro yo ede w konbat viris la, li menm li ap ede w, l ap retire kèk mikwòb nan san w tou. Kòman w ap fè sa? W ap pran plizyè grenn zaboka, yon 4 grenn zaboka, ou graje l, ou fè yon poud, ou mete seche. Lè w ap manje, ou kapab simen yon kiyè sou manje w ap manje a, jis ou melanje l nan yon fòm salad pou w manje l. Si w pa kapab manje poud la konsa, ou kapab fè te chak maten, ou pran yon tas dlo bouyi, ou mete yon kiyè poud grenn zaboka a ladan l, ou bwè l chak maten, sa ap ede w anpil. Lòt remèd natirèl la, mezanmi, nou gen se sitwon. Si ou yon kote ou pa jwenn grenn zaboka oubyen ou pa nan epòk zaboka pou jwenn grenn zaboka, kisa w ap fè? W ap fè ji sitwon pou bwè chak jou. Si w gen kouran, ou gen blendè ou yon kote ki pou jwenn blendè, li t ap pi enpòtan pou te fè ji sitwon sa ak tout po. Ou t ap koupe sitwon an an 4, ou retire ti kè blanch ou wè ladan l lan pou l pa twò anmè, epi ou mete yon grenn sitwon nan yon lit dlo. Si se yon ti sitwon, w ap mete 2. Men si w yon kote w jwenn bèl grenn, gwo grenn sitwon, ou mèt mete yon sèl. Si se kote ki gen ti sitwon, mete 2. Epi w mete l nan yon lit dlo, ou blende l, ou fè l fè tout jounen, ou mete yon ti sik pou l pa twò dous, ou fè l fè tout jounen an tankou yon tizàn w ap bwè l, ou fè sa chak jou. Mezanmi, an nou itilize remèd natirèl yo. Mwen pa ta swete sa rive, kòm yo prevwa sa, mwen pa ta swete sa rive, men si sa rive, apiye nou sou remèd natirèl yo. Grenn zaboka, sitwon. Ou jwenn grenn zaboka trè byen, fè poud grenn zaboka, mete la. Se sitwon an sèlman w jwenn, bwè ji sitwon an chak jou, blende l. Mwen pral ekri resèt yo nan deskripsyon videyo a. Pou w kapab wè yo, w ap annik louvri deskripsyon videyo a pou w gade, mwen pral mete tout bagay byen pou nou kapab wè kòman pou fè poud la, kòman pou itilize l, paske li vrèman enpòtan. Ou menm k ap tande videyo a, pa kenbe l pou ou, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, paske malè avèti pa tiye kokobe. Se pa jis lè moun nan pa konnen, epi bon l wè l al lopital, doktè di mwa sa pa gen remèd, li tounen lòt mwa ankò pou di pa gen remèd, epi moun nan pa konnen sa l fè, dezespwa pran moun nan, strès ka menm tiye moun nan, lè moun nan konnen se remèd sa ki kenbe l an vi, se remèd sa ki fè li p ap dyare, li p ap mèg, epi pou l wè l ap pase yon mwa, 2 mwa, se yon bagay ki ap vrèman chokan. Men mezanmi, mete remèd natirèl yo an valè, paske yo gen anpil enpòtans. Bondye te mete se pi gwo kado Bondye ban nou. Lè fini remèd nou wè nan famasi, remèd endistriyalize yo, se nan plant yo yo pran, se plant yo yo pran, yo sofistike, yo mete lòt pwodui chimik nan yo ki fè remèd, ki fè pwodui endistriyalize yo wi. Men fèy remèd natirèl yo, yo bon. Paske lè w pran yon remèd natirèl, li pa gen okenn efè segondè l ap pral ba ou. Se sa k fè nou dwe ba remèd yo enpòtans, sitou nan tan sa n ap viv la, mezanmi, nou wè kòman tout bagay ap degrengole, gon lè ou ka pa jwenn yo. Jan w wè yo gen yo prevwa pou manke remèd antiviro pou VIH la, gon lè sa ka pi grav, men chèche konn plant yo, chèche konn itilite yo nan move tan pou yo kapab sove nou. Mes chers amis, mwen di nou babay, a la pwochèn. Pataje videyo a, ou menm ki renmen l, j'aime ni. Ciao, ciao.